Bonjou tout moun, e mèsi dèske n branche sou Tèt Pam 509. Nou konn sa l ye deja, frè m ak sè m yo. Non pa m se Robert, e jodi a nou la pou n pote tout bon jan enfòmasyon pou nou sou kèlkeswa nouvèl ki gen rapò ak teknoloji. Jodi a nou pral pale de yon telefòn trè enteresan ki se Motorola G Power. Yon trè bon telefòn ki vin avèk pakèt ti bèl bagay, ann nou swiv. Donk, bèl ti telefòn sa a rele Motorola G Power. Lè nou ouvè bwat la, n ap jwenn li nan bwat li avèk tout chajè l, kab ki pou chaje l, epi tou, li vin avèk yon ti pin tou piti ke ou kapab itilize pou w mete sim card ou ladan l. Se yon telefòn ki ase resan, li sòti an 2021. Sou li, w ap jwenn vèsyon Android 11 lan ki vrèman resan. Sa m pi renmen nan telefòn sa, se batri a ak kamera ke nou pral pale toutalè. Batri a, se yon batri ki kenbe plis pase 5000 miliampè chaj. Sètadi, ou ka fè plis ke 20 èdtan sou li ap gad videyo san pwoblèm. Men, konsa tou, si w deside tèks avè l oubyen fè apèl, li ka ba w anviwon 3 jou san w pa bezwen chaje l ankò. Li vin avèk yon memory RAM 4 giga, donk m atann mwen li ase rapid. W ap rann kont ke li gen yon ti flash nan dèyè a ki trè enteresan, ou ka itilize l pou klere. Epi tou, li vin avèk yon memory RAM 4 giga, donk nou kapab eseye, si n al lanse yon video game rapid vit, ann pran video game sa, paske li ase avanse an tèm de grafik, ann nou wè kijan li woule. M pa konn si ou remake ke telefòn sa gen yon trè bon speaker. Ou wè m ap jwe la, ou tande l ase fò. E se yonn nan bagay mwen renmen, lè w kapab gen yon bon grafik e ou tande son sa w ap jwe a tou. M ap montre nou yon videyo kote pou wè ki kalite mwen genyen lè m ap jwe sou telefòn sa. Kalite a ase enteresan, m twouve l trè smooth. Ann fè yon ti zoom sou pati sa pou wè jan kalite a bon. W ap gade, w ap wè menm lè m zoom a 400%, ou kapab wè kalite videyo a toujou. Donk an tèm de grafik, telefòn sa ase enteresan. Pa bliye tou, li gen yon ekran de 6.6 pous, sètadi ou gen yon ekran men gwosè ki 6.6 pous kote ou ka wè tout detay, ou gen espas pou met dwèt ou lè w ap jwe, ou gen espas pou kenbe telefòn nan san ke w pa kache anyen nan ekran. Donk tout sa yo se avantaj yo ye. Pati m pi renmen nan telefòn sa, se sistèm kamera a. Li vini avèk yon triple camera system, sètadi yon asanblaj de 3 kamera ki ka ba w bèl rezolisyon ni nan foto ni nan videyo. Donk lè w vin genyen 3 kamera, sètadi 3 lens, w ap rann kont ke ou genyen 48 megapiksèl de rezolisyon. An nou fè yon ti sòti deyò avè l pou n wè kijan l fè foto ak videyo. Lè telefòn sa nan solèy, on dirè ke l vin pi bèl. Sitou koulè ble a. Si w gad anba l, w ap wè se la li chaje epi w ap wè se la speaker yo ye tou. Li trè plat. Epi materyèl li fèt la, m twouve l ase solid. M twouve Motorola fè yon bon travay ak ti telefòn sa sitou an tèm de design. Jan telefòn nan gen ti liy sou li, koulè a, pozisyonman kamera yo, epi jan li fasil pou kenbe l nan men w epi pou w kapab sèvi avè l. Selon sa Motorola di, li waterproof repellent, sètadi li ta sipoze reziste a ti dlo tou piti. Men, li pa waterproof, sètadi li pa sipoze mete l anba dlo ditou. Ann eseye kamera pou wè kijan kalite foto yo ye. Ann pran kèk ti foto, n ap fè de twa foto. Epi kounye a nou pral gade kalite foto yo. Jan nou kapab wè la a, sa se foto nou fèk sot fè ak Motorola G Power a. Chak foto gen yon rezolisyon 4000 pa 4000. Sètadi li ase laj pou l ba ou anpil detay nan foto yo. An nou teste kounye a kijan kalite videyo a ye. M twouve l ase fasil pou w ouvè kamera a pou w fè videyo avè l. Sitou jan telefòn nan lejè nan men w lè w ap filme avè l, li fasil pou w kenbe l ak on men, ou kapab fè videyo avè l san ke w pa oblije itilize de men w. Epi tou, li kapab filme bagay ki prè l anpil, san ke l pa pèdi fokis. Jan w kapab wè a, m kapab fokis sou sa ki devan m lan, aprè sa, m fokis sou sa ki dèyè a san pwoblèm, Se yon trè bèl bagay, m twouve ke li ase enteresan pou gen kapasite sa nan yon kamera. Si w ap filme deyò epi gen anpil solèy, li p ap gen pwoblèm pou l filme menm si solèy la dèyè sa w ap filme a. Jan kamera a pozisyone a, l ap fè balans ant syèl la, solèy la ak nenpòt sa k devan l. W ap wè, li kenbe yon exposure ki byen, menm si w mete l dirèkteman nan solèy la, ou kapab toujou wè detay ki nan tout bagay. M panse ke Motorola sa bay anpil bon avantaj. Sitou ke l bon mache, li vin avèk yon bon kamera ki fè videyo ak foto, epi tou batri a ka kenbe anpil chaj. Donk m twouve se yon trè bon deal. Si w ta renmen gen plis enfòmasyon sou telefòn sa, tanpri klike sou link w ap jwenn nan deskripsyon videyo a. Mèsi frè m ak sè m yo ki te regad videyo sa. Pa bliye, pou w kapab jwenn lòt enfòmasyon sou teknoloji, ret branche sou channel pa w la, Tech Pam 509. Klike sou abòne ou subscribe, like avèk share videyo sa a lòt moun ke n ta renmen jwenn bon jan enfòmasyon sa yo. Mèsi anpil.